Nan videyo sa, pitit nou yo vle goute manje ayisyen, men si yo vle goute l, yo bezwen jwe yon jwèt pou wè si yo konnen Ayiti. Sa k pase zanmi m yo e byenveni a Blan ki pale kreyòl, kote lespwa fè viv e n ap fete Ayiti. Mwen vrèman kontan ou te renmen videyo mwen kote mwen te montre ou madanm mwen. Si ou poko gade l, ale la pou ou ka wè l. Ou konn gade videyo m yo avèk fanmi mwen, ou konn gade pitit m yo, e yo patisipe nan bagay Ayiti, wi. Men m vle konnen si yo konnen Ayiti. E m pa si si yo konnen l. E osi yo vle goute manje ayisyen. Bonbon Lakay te voye nou yon lòt bwat e m vle yo goute manje sa. Men mwen pa vle jis ba yo sa san yo merite l. Ebyen nou pral jwe yon jwèt. Mwen vle konnen si yo konnen peyi Ayiti. Premye bagay m te fè, mwen te mande pitit, pi gran gason mwen, èske ou konnen kote Ayiti ye? Where is Haiti? Bon bagay, li te konnen l. Mwen vrèman kontan. Ok, ann nou wè si yo konnen Ayiti menm. M vle konnen si yo konnen vil nan Ayiti yo. E mwen konnen yo pa konnen yo, men mwen vle aprann yo kote vil yo ye. Ebyen, nou te jwe yon jwèt. Mwen te ba yo yon kat jeyografik e mwen te make 3 vil nan Ayiti. Ou kapab wè vil yo se Pòtoprens, Kap Ayisyen, e Okay. E mwen konn vizite 2 nan 3 sa yo. Èske ou konnen ki 2 mwen konn vizite? Ki kote m poko vizite? Si ou konnen, mete yo nan kòmantè. M ap di pita nan videyo. Ebyen, mwen te make 3 vil yo, e mwen te ba yo non yo, e yo te bezwen make kote chak vil ye. Lè nou te kòmanse, mwen te konnen yo gen pwoblèm paske piti gason nan pa menm gen Ayiti nan bon pozisyon, li te gen l tèt anba. Pèsonn te fè l kòrèk. Men, mwen te renmen estrateji piti gason pi gran nan, paske li te di, oh, Kap Ayisyen se kapital ayisyen, se kapital Dayiti, sa se isit. Bon, li te konnen kote kapital Ayiti ye, men li pa t konnen kijan kapital la rele. Ebyen, mwen vrèman kontan li t ap panse konsa. Ebyen, mwen te di yo konbyen yo te gen bon, konbyen yo pa t gen bon, e mwen te di yo pou yo refè l. Yo te gen siksè, wi. Bon bagay, yo, y ap aprann konsènan Ayiti. E, ya, mwen panse li te fè yon bagay nan tèt yo, m ap montre ou pita. Men m te di yo m t ap di kote m poko ale, mwen poko ale Okay. Mwen te gen pou m ale Okay, men lè m te ale, te gen manifestasyon, nou pa t kapab pase, nou te Petit Goâve. Nou te rive Petit Goâve, nou pa t kapab pase Tigwav, paske te gen manifestasyon. Ebyen, mwen poko ale Okay, mwen vle ale Okay, mwen espere si yo soti Okay, fè m konnen si yo simante pye kabann yo. Ebyen, ann nou manje manje ayisyen. Bonbon Lakay te voye nou yon lòt bwat. Mwen te pale konsènan Bonbon Lakay nan yon lòt videyo kote nou te di fè Manba Pike Challenge. Se te yon bon tan, mwen espere al gade l. Pitit m yo, yo kontinye renmen bon manba pike. E mwen renmen manba paske ou konnen nou gen pèp manba kote nou ye. Ki kote zanmi m yo ye? E mwen te kontan paske bwat sa te gen lòt bagay nan li. Te gen bonbon amidon, m pa t konn manje bonbon amidon. Te gen tablèt pistach e tablèt nwa, mwen konn manje sa yo. E te gen kasav kokoye. M pa t konn manje sa. Ebyen, kat pitit m yo, yo pa t konn manje sa osi. Ebyen, mwen te kontan pou m yo goute l, men Mwen te pè yon ti peu, paske ou konnen bonbon ameriken se trè trè dous, yo gen anpil sik ladan l. Men, bonbon ayisyen yo pa trè dous, yo gen epis, yo gen lòt bagay anndan yo. E mwen konnen ke pitit m yo, pafwa yo pa renmen bagay konsa. Ebyen, mwen te trè trè enterese pou wè si pitit m yo renmen yo. Ou te manje l tout? Tout pitit yo te renmen bonbon amidon. Anfèt, pwochen jou a, yo tout te mande m pou yo kapab manje plis. I can try it, yeah. Good. Bon. Bon. Li bon? Bon. Tablèt pistach, tablèt nwa, yo te renmen l, te gen, gason yo te renmen l, pitit fi a, li pa t renmen yo. E kasav kokoye, pa t gen anpil moun ki te renmen l, mwen pa t konn manje l, se te bon, men m pa konnen si m pa konn manje l nan bon fason, èske gen yon mwayen pou prepare l, men mwen te manje l avèk manba pike. Mwen pral mete manba sou li. Ok. Manba. Sa se pitit gason mwen. Ou kapab achte manba pike a Bonbon Lakay tou. Ou ka achte tout sa. Si w ale nan deskripsyon, w ap wè link la. Mwen panse li bon avèk manba. Malgre pitit fi mwen te sèlman renmen bonbon amidon, mwen te wè li te gen yon gwo chanjman poutèt jwèt la. Apre jounen an te fini, apre li te al dòmi, mwen te ale nan biwo li, e mwen te wè li te mete kat jeyografik Ayiti bò kote biwo li. Mwen te trè trè kontan wè sa. Mwen te tèlman kontan paske l ap kòmanse renmen Ayiti. Ebyen, isit nan Blan ki Pale Kreyòl, nou kwè an Ayiti, nou kwè ke lespwa fè viv. Ebyen, silvouplè abòne e al gade lòt videyo nou yo kote nou manje manje ayisyen, kote nou fè manje ayisyen, kote n ap fè anpil bagay konsènan Ayiti. N ap wè.